men Pitit Desalin te pran pozisyon pou arete, ou sot di l la nan entèvansyon w lan. Kisa ki eksplike evolisyon sa a? Sou kisa nou antann nou, ou menm o nivo de Pitit Desalin, ki fè nou deside antre nan konpwomi sa yo avèk lòt sektè ki genyen nan opozisyon an? Lè n gade manifestasyon k ap fèt yo nan jou pase yo, yo pa pote fwi. Ò, peyi an danje. Nou vle pale avèk tout sektè, nou di yo ansanm pou yon se mobilizasyon. E nou nan kafou, Ayiti an danje. Nou pa pral kite se blan ki vin enpoze nou yon bagay. Nan sans sa a, Pitit Desalin fè tout kalite konpwomi. Men konpwomi sa yo, se pa konpwomisyon. Nou fè konpwomi pou Ayiti. Nou fè konpwomi sa yo, se yon fason pou jwenn yon solisyon definitiv pou peyi an. E, nan sans sa a, moun ki te konn atake nou yo, nou chita pale avèk yo. Nou fè sa, se pa antanke Moïse Jean Charles, men se pou Ayiti, se pou pèp ayisyen an. Se pou sa, nou fè tout kalite konpwomi rapid pou n jwenn yon solisyon definitiv. Men sepandan, pandan konpwomi sa yo ap fèt, si n ta wè yo vle gate jwèt lan, se bagay pèsonèl ki pral regle. Nou pa kwè nou pitit sa nou pral rete non. Answit, kisa nou di? Nou pa dakò se lidè politik ki pou vin pran tèt tranzisyon an. E nou repete l, m pa kwè lè n mande pou n al nan kou kasasyon, si nou ta gen pwoblèm kou kasasyon, a defo, nou kapab pran yon solisyon atravè yon lòt enstitisyon anndan peyi a. Men annatandan, nou pral kenbe kou kasasyon lan, e pou n fè sa, m panse se pa sèlman nou ki anndan peyi an, tout lòt gwoup yo, yo sanse prèske kanpe anfas nou, e pou n pa, pou n fè negosyasyon yo, diskisyon avanse pou n jwenn yon solisyon, pou n retire peyi a nan sa l ye la a, nou fè tout kalite konpwomi, e konpwomi sa yo, se pa nou menm ki batize yo, men se yon seri de konpwomi pou retire peyi a nan sa l ye la jodi a. Mesye senatè, senatè Moïse. Ou te konn toujou di Pitit Desalin pa p antre nan kèlkeswa gouvènman de tranzisyon evantyèlman ki ap fèt. Èske nan konpwomi sa yo, Pitit Desalin aksepte fwa sa a pou l evantyèlman antre nan pwochen gouvènman tranzisyon? Non, non. Tout peyi a tande byen. Pitit Desalin p ap antre nan gouvènman de tranzisyon. Pitit Desalin swete yon solisyon pou ke n al òganize eleksyon anndan peyi an, e se nan eleksyon sa a ke Pitit Desalin pral twouve fòs li pou n kapab vin prezante nasyon an yon pwogram a kou tèm, a mwayen tèm e a lon tèm, e pou n mete tout kapasite nou gen nan peyi an pou n al pran pouvwa e pou n al solisyone peyi an. E pou Ayiti retounen avèk yon lòt fòm ekonomi, pou Ayiti vin avèk yon demokrasi ki entegre tout moun, e pou n redefini yon lòt fòm de koperasyon, e pou Ayiti pale avèk tout peyi nan mond lan nèt, e pou n gen yon peyi Desalin te swete ke lè avan l te mouri, e se peyi sa nou menm tou nou swete pou n gen anndan peyi a. Sa vle di, nou p ap antre nan gouvènman de tranzisyon, men n ap fasilite yon tranzisyon e pou n al nan eleksyon pi devan. Men annatandan, nou bezwen, nou bezwen jwenn yon solisyon definitiv pou peyi an, pou Ayiti. Mèsi. Mesye Moïse, nan metòd yo gen ke ou sot pale avèk anpil moun nan opozisyon an. Donk, èske nou pa pral konstate trè byento yon opozisyon k ap mache ak manifestasyon, yon gwoup prale anbasad amerikèn, lòt gwoup lan prale yon lòt kote? Èske nou chita byen pou nou defini ansanm de manifestasyon nou pral genyen? Ebyen, m pale sa a, m te wè nou konn pran yon semèn oubyen 15 jou nan anonse yon manifestasyon, a la dènyè minit, yon lòt gwoup ki vini avèk yon lòt bagay. E yo gen medya pafwa ki moun pa yo pou yo endekse nou menm. Alòske se nou pou n lanse anvan. Ebyen, yn fwa pou tout, nou eseye rezoud pwoblèm sa a e m te denonse bagay sa tou nan reyinyon yo. M denonse bagay sa yo e m di tou, menm moun sa yo tou e pa sèlman sa. M di èske nou pa santi nou jennen? Nou konn joure pitit Desalin, nou konn joure Moyiz Jan Chal. Alòske nou konnen byen se manti nou konn ap fè. Ebyen jodi an, reyalite an, li parèt. Kisa nou fè? Nou bliye tout bagay pou n ale vè lavan. Sèl sa k ka ban nou pwoblèm, se si yo chwazi yon prezidan ki pa reflete moun ki dèyè do barikad yo. Se si yo chwazi yon premye minis ki pa reflete moun ki nan mizè, moun ki nan geto, moun ki nan seksyon kominal, moun k ap pran gaz ki sou dechire yo. Lè sa, ou ka wè, mèt lan gate. Men an atandan, tout an respekte nòm, prensip, pou se enterè pèp ayisyen ki nan mitan bagay lan, Pitit Desalin ap kore l. Men le jou ou nou wè se bagay pèsonèl, n ap boude l e n ap denonse l. Pèp ayisyen kenbe la, n ap veye wo, n ap veye anba, jiskaske. Jiskobou! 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 Jiskobou!